Gad jan pisin nan bèl. Kounya m ta fouti benyen ladan l la. Pandan patwon an pa la, madanm nan pa la. Yo p ap wè m. M ta gentan fouti benyen. Sa w fè? Sa w fè la? E pa bale m mete w bale? Bale m t ap bale, e pa twò ti gade m t ap fè. Gad, sa w bezwen gad fè? E bale m mete w bale. Se zo m mete w ranmase bay chyen zo. Sa m mete w fè la? L ap bale. Oh, kisa? Pisin pa fèt pou benyen. E nan dlo kanal pou benyen. E pa benyen m t ap benyen non, pa ou toujou di m sa l pa pou mwen, m pa t ap benyen non. Pisin nan e pou moun debyen fèt. Moun debyen w ye. Se la, bale, bale la, bale, bale, la pou bale. W ap vin ranse la. Sa k tan m mande w sa tifi nan ap regle, ou pa vle di m. W ap sere pou li. Men patwon, m pa konn anyen de madam nan non. Ou pa konn anyen de madam nan? Enben m mete w pou veye. Lè ta gon bagay pase nan kay bò isi a, se m p ap mete w deyò la, tande. Poukisa m p ap mete w deyò? M di w veye je sou li. Chak jounen nan telefòn ou pa ka di m sa l ap regle. Men pa tout telefòn madam nan se pòtab madam nan ye, m pa ka nan telefòn madam nan, lè fini madam nan pa ban m dwa sa. Èske lè m pati se li pa mennen moun la? M pa konn wè moun ki la non patwon. Pran pou li sèlman. Li ka ba w ti kòb anba. M p ap di w anyen. Men m ap koupe zòrèy li e m ap fout ou deyò. Fin bale, bale tout la, men bale tout la. La ou poko bale. La ou poko, kou fini pran bagay la netwaye pisin nan.